Mezanmi men koze, Doktè Yves Jean Bart pran nan gwo cho kote nou menm nap pale la, nou konnen mesye sa li menm ki se te prezidan Federasyon Ayisyèn de Foutbòl la, anbyen kote mesye sa yo menm yo te akize li, kote gen yon jounal britanik mezanmi ki te akize li, 2 gwadyen ki te akize mesye sa kote li menm li ta vyole timoun yo, li ta fè sèks avè timoun yo, li te abize timoun yo, anbyen jodi a la, anbyen Komisyon detik fifa anbyen mete nòt deyò fè konnen ke mesye a li menm li koupab tout bon vre anbyen yo sanksyone li pou sa anbyen mesye sa li menm li pap janm patisipe nan anyen ki genyen avèk foutbòl ni de lwen ni de prè anbyen mesye a ankò gen yon lòt koze ankò gen yon amann de yon milyon dola ke mesye a li menm li gen poul bay an palan de Doktè Yves Jean Bart nou konnen ki gen ti non Dadou anbyen mesye sa li menm li pran nan gwo cho donk mesye a li menm lèl fin pran nouvèl sa li tranble tankou yon fèy bwa. Kote nou wèm nou konnen lajistis peyi pa nou an nou menm te kote yo te blanchi dosye mesye a yo te di li menm li pa koupab anbyen nou konnen dosye sa li menm li tap mache ni sou lechèl entènasyonal ni nasyonal anbyen lakay nou pa bò isit nou menm daprè jij Emilio Accimé anbyen yo te di mesye sa li menm li pa koupab li inosan anbyen li pa fè dezòd sa vre donk nou konnen lafimen pa leve san dife moun entènasyonal yo fifa anbyen komisyon an anbyen yo menm yo tap mennen ankèt sou dosye a anbyen yo jwenn mesye a koupab anbyen yo retire mesye a nèt nan afè kesyon foutbòl anbyen mesye a pa gen dwa patisipe nan anyen epi li gen yon amann yon milyon dola donk pou li menm pou l bay epi yo fè konnen toujou genyen lòt moun toujou yo ap mennen ankèt sou yo pou yo rive jwenn li donk mezanmi nou wè nan ki eta peyi nou a nan ki eta peyi nou ye donk e kote nou menm lajistis pa nou an nou menm nou pa konn kijan li fèt se yon kesyon de depi moun nan gen mwayen jij la li menm se vann li vann li jistis donk nou gentan wè donk si peyi a te serye depi kote nòt sa soti a anbyen yo te sipoze gentan mete jij sa anba kòd tou paske li menm tou li menm li vyole yon lwa tou kote ou konnen nèg la koupab epi ou menm ou di ou soti piblikman ou blanchi dosye l ou mete l inosan yo blanchi dosye mesye a blan kou lanèj donk an palan de Yves Jean Bart donk mezanmi sa nou konnen se ansyen prezidan federasyon ayisyèn de foutbòl la anbyen jodi a la fifa mete nòt pa l deyò pou fè konnen mesye a li menm li koupab donk nou menm n ap wè kijan bagay sa pral pase nan peyi sa donk mesye a li menm l ap tranble donk li gen pwoblèm donk daprè enfòmasyon nou menm nou arive jwenn anbyen mesye a li menm li vyole atik 23 e protection de l'intégrité physique et mentale epi li vyole ankò atik 25 abus de pouvoir donk nou konnen depi nèg sa yo gen pouvwa nenpòt enstitisyon nan peyi sa depi nèg la gen pouvwa ladan li fè sa li vle sitou avèk ti medam sa yo ki poko menm gen 18 ans son ekip timoun donk si timoun nan li ta anvi al jwe aletranje menm si li ta gen kapasite menm si li ta gen teknik pou l al jwe menm si li menm li ta fò pou l al jwe anbyen men sa li menm li gen dwa pwofite sa pral depann de jan timoun nan vini anbyen li gen dwa di l e si pou m kite w al jwe aletranje paske w konnen tout moun ta renmen pati sitou si timoun nan li menm l ap fè efò li ta renmen wè l ap jwe yon gwo kote anbyen. Donk sa li menm li gen dwa paske li menm se prezidan li ye gen dwa li menm avèk antrenè yo k ap chwazi timoun yo donk si l pa vle timoun nan p ap ka ale anbyen li menm li pwofite moman sa yo kòm li menm li gen pouvwa e prezidan li ye li gen dwa di timoun nan si pou m kite w ale fòk mwen kouche w anbyen timoun nan li menm li pa gen chwa kòm se yon timoun li ye li poko menm gen 15 an li pa konnen si pou l di non si pou l di wi e timoun nan li ta byen anvi ale li wè sa pa anyen anbyen nou konnen e lafimen pa leve san dife anbyen The Guardian ki se yon jounal britanik anbyen l te fè konnen malgre gen anpil moun ki ta fè kwè se pa vre, sitou avèk lajistis pa nou an ki ta fè konnen ke se pa vre kote yo menm yo blanchi dosye mesye a, anbyen kounye a la nou wè nan ki eta peyi nou nou menm n ap viv, e ki jistis nou gen nan peyi sa, donk ou wè malere malerèz p ap janm jwenn jistis nan peyi sa, se yon kesyon de moun ki gen mwayen k ap jwenn jistis, donk ou wè ki valè mizè moun sa yo ap fè popilasyon an pase, ki valè mizè y ap fè malere malerèz pase, anbyen jodi a la mesye a pran nan gwo cho li menm an palan de Yves Jean Bart. Donk mesye a li menm li pa gen anyen a wè a foutbòl ankò. Donk epi li menm li gen yon amann avèk yon milyon dola pou l bay. Donk nou pa konnen ki kote l ap jwenn kòb sa. Èske l genyen l? Donk nou konnen kijan peyi a ye. Nèg sa yo se te nan koripsyon sèlman yo ye. Se yon ekip jij koripsyon. Peyi a chaje avèk moun. Tout moun ki swadizan di yo menm yo se otorite, yo se sesi, yo se sela nan peyi a. Anbyen tout moun sa yo, tout nan koripsyon peyi a. Anbyen sa vin rann etranje gade nou mal. Sitou avèk gwo dosye sa mezanmi, sitou dosye a pat menm rete sèlman nan peyi nou senpleman, li te aletranje tou, sa vle di li te nasyonal, li te entènasyonal, epi pou wè nèg yo pa wont pou wè kòman yo kapab di ke mesye a li menm li pa koupab, yo blanchi dosye l, yo di li menm li soti inosan, pandansetan yo fè kòmsi, yo fè konnen ke se manti yo tap fè sou ansyen prezidan sa, anbyen FIFA li menm li met dwèt li deyò, anbyen yo menm yo tap mennen ankèt sou dosye a tou, anbyen yo jwenn mesye a koupab. Donk nou menm nap wè ki kote bagay sa prale, ki kote lap rive, èske sa yo di a, èske se verite, èske mesye a pral gen agiman pou l ta demanti FIFA, pou l ta demanti komisyon sa ki mete nòt sa deyò, èske lap gen agiman pou l demanti l? Donk, men nou menm nou konnen kijan peyi nou ye, nou konnen kòman Ayiti, nou konnen kòman lajistis ye. Lajistis pa fèt pou malere malerèz, donk timoun sa yo tap rete viktim si se pou lajistis peyi nou, timoun sa yo tap tou rete viktim, yo tap tou rete, dosye sa tap tou klase yon kote, sitou avèk vye jij sa mezanmi ki se Emilio Accimé, anbyen li menm ki te soti e di ke mesye a li menm li pa koupab, li inosan. Donk nou menm n ap ret tann pou n wè èske leta p ap fè yon rale mennen vini sou sa pou wè kòman yo te kapab mete jij sa anba kòd avèk tout lòt moun ki ta swadizan nan dosye a, t ap mennen ankèt sou dosye a, paske si ke yo konnen mesye a li menm li koupab, si se lajan li ta bay pou yo ta mennen sa anba kòd, paske lajistis pa dwe fèt pou yon pati moun epi pou kite yon lòt pati moun. Donk nou menm nou ta swete ke tout bagay antre nan lòd menm jan nou wè FIFA mennen gwo ankèt la, malgre yo menm yo di ke gen anpil moun ki entegre nan dosye a, gen anpil moun y ap mennen gwo ankèt sou yo pou yo kontinye mete men sou yo. Anbyen mwen menm kisa ki kesyon m ap poze, se kesyon 1 milyon dola, se li menm èske Yves Jean Bart ap jwenn kòb sa pou l bay oubyen tou èske si l ta mouri èske tou se fanmi l k ap remèt li, èske se byen l yo pral pran pou jwenn kòb sa? Donk nou pa konnen èske mesye sa gen kòb sa kouche lakay li oubyen èske gen kòb sa kouche sou kont li. Donk nou menm nou pa konnen, men genlè daprè lwa sa, anbyen li menm depi moun nan ta vyole yon timoun, depi moun nan ta vyole lwa sa, ta vyole yon atik, anbyen li gen yon amann avèk 1 milyon dola pou l bay, anbyen nou menm n ap rete tann pou n wè kisa sa ap bay. Men sèlman nou menm kritik nou pote se kritik avèk peyi nou, avèk enstitisyon peyi nou, avèk lajistis peyi nou. Donk nou remake ke peyi a se yon ekip kowonpi sèlman k ap viv ladan. Se yon ekip kowonpi k ap dirije, donk malere malerèz li menm ki pa gen anyen a wè, anben se yo menm k ap peye kòd kase a, se yo menm k ap viktim. Donk ou reyalize depi w viktim nan peyi sa, donk ou p ap jwenn jistis, kèlkeswa sou nenpòt fòm nan, ou p ap jwenn jistis paske nèg yo, yo menm depi se pa yon milyonè, depi se pa yon gran nèg ou ye, depi se pa yon gwo tèt ou ye, anben jistis pa fèt pou ou, sitou si ou menm ou se yon malere, se yon gran nèg ou menm ki ta viktim ou, anben ou menm ou deja viktim rete nèt, ou deja mouri pou de toujou, donk ou p ap jwenn anyen nan peyi sa, paske si ke gwo dosye sa mezanmi ki ta ankèt kit nasyonal kit entènasyonal, anbyen pou wè se konsa yon jij gen kouraj pou l di mesye a li menm li pa koupab, li soti inosan, e ou wè mesye a li menm li te gentan kontan, epi pou wè e pa menm gen yon jou ki pase sou sa pou wè nòt gentan soti, FIFA gentan soti nòt li pou fè konnen ke mesye a li menm li koupab vre, donk li menm li ta vyole timoun yo vre, li ta abize de timoun yo vre, anbyen depi 2014 a 2020, sa fè 6 an ke nèg sa yo ap fè dezòd sa, donk nou menm anbyen daprè FIFA anbyen ke mesye a li menm li gon amand de 1 milyon dola pou l peye epi li p ap patisipe nan anyen pou jiskaske l mouri, donk mezanmi nou pa konnen kisa mesye a pral fè pou l ta retire tèt li nan dosye sa oubyen èske li pral vini avèk agiman pou l ta fè kwè li menm li pa koupab, donk n ap rete tann pou n wè èske leta tou pa pran defo kont nèg sa yo, jij sa yo, se yon jij kowonpi sa yo, kòm nou konn tande prezidan li menm te nome 50 jij kowonpi, donk èske Emilio Accimé se youn ladan yo, nou pa konnen, men n ap poze tèt nou kesyon, kisa leta ap fè avèk nèg sa yo, avèk lajistis sa yo, fòm de lajistis sa yo, fòk peyi a kapab chanje pou n wè kijan n kapab rale yon souf, donk nou menm bagay sa li vrèman konplike, li vrèman tris pou n wè se nan eta peyi sa nou menm n ap viv, paske pou wè nèg la li menm li fè gwòsè zak sa, pou nèg sa yo pa wont, e pou jan ke etranje ap pale nou mal, e sitou avèk moun ki nan lòt peyi yo, depi w di w se ayisyen, nèg yo touye w, tèlman nèg yo imilye w, paske yo konnen nan ki eta peyi w ap viv, nèg yo pa fè ankenn efò pou yo wè kòman yo te kapab bay peyi a yon ti vizibilite pou moun te ka gade nou yon lòt fason, anbyen nèg yo kontinye ap fè moun gade nou mal, sitou avèk moun k ap viv nan peyi blan yo, anbyen depi w di w se ayisyen, nèg yo prèske voye w nan tou, paske yo konnen ke nan ki peyi w soti, se yon peyi ki chaje avèk kowonpi, nèg ki swadizan di yo se otorite k ap pase tout kote, ki wè kòman moun fè peyi, ki wè kòman lajistis ye, anbyen se yo menm k ap foure peyi a plis nan tou, se yo menm k ap viktim, malere malerèz, pitit peyi a, se yo menm k ap viktim yo. Donk ou remake timoun sa yo, pitit malere malerèz yo ye, anbyen e prezidan sa a li menm, kòm li menm li se yon gwo moun, anbyen e ou wè lajistis li menm di l li pa koupab pandansetan ke mesye a yo konnen trè byen ke li menm li fè zak sa yo vre, li vyole timoun yo vre, donk nou menm n ap rete tann pou n wè kisa sa bay, èske lajistis ap pran defo kont nèg sa yo, nou menm nou ta swete ke lajistis rechanje bagay yo, revire bagay yo, repanse bagay yo, paske ke peyi a pa ka mache konsa, donk se yon wont li ye pou sosyete a, se yon wont li ye pou tout moun k ap viv Ayiti, se yon wont li ye pou tout Ayisyen, paske ou menm lè w tande bagay sa pase konsa, ou menm k ap viv nan peyi blan, nèg yo pa gade w pou anyen, sitou yo pa t janm gade w pou anyen, e pou jan nou menm n ap kraze brize peyi a, donk pou jan nou menm n ap mennen enstitisyon yo, pou jan nou menm nou, e moun sa yo ap kowonpi peyi a, anbyen jodi a la bagay la vin pi grav pou wè eta peyi sa ye avèk kesyon lajistis sa nan peyi a, lajistis pa fèt pou tout moun, lajistis genlè fèt pou yon ti gwoup de moun, donk peyi a chaje avèk kowonpi ladan, prèske tout enstitisyon yo se kowonpi sèlman ki ladan. Donk apre e daprè atik 78, anbyen nan menm lwa e komisyon detik e FIFA, anbyen yo menm yo di anviwon de 60 jou, yo gen pou yo pibliye dosye sa, pou yo pibliye sa e nèt. Si mesye a li menm li pa vini avèk yon agiman pou wè kòman li te ka defann tèt li, anbyen y ap pibliye sou tout platfòm ki genyen nan FIFA pou yo fè konnen mesye a li ta vyole timoun yo tout bon vre. Donk nou menm n ap rete tann pou n wè kisa sa ap bay, èske epi pou mesye a li menm pou l peye amann lan. Donk nou menm n ap rete tann pou n wè kijan mesye a pral peye amann sa, kòman l ap soti nan sitiyasyon sa, èske mesye a li menm li inosan, èske se ta manti y ap fè sou li. Donk nou menm nou pa konnen, daprè jij pa nou an nou menm, e daprè jij, daprè lajistis peyi pa nou, anbyen mesye a li menm li ta inosan, anbyen daprè lajistis nan peyi blan, anbyen mesye a li menm li koupab. N ap rete tann pou n wè kijan batay sa ap fini, kijan mesye sa li menm l ap soti. Men daprè enfòmasyon nou arive jwenn, lè ke Yves Jean Bart li menm li pran nouvèl sa, anbyen mesye a ta menm pipi sou li tèlman li sezi. Donk nou pa konnen èske sik p ap touye l, èske estrès p ap touye mesye sa avan ke li peye amann sa pou l pa kite chay la sou do fanmi, zanmi. Se li menm ki pou peye kòd kase l paske se li menm ki fè zak li. Donk nou menm n ap rete tann pou n wè kisa sa ap bay. Paske peyi sa mezanmi li pa ka rete konsa. Fòk bagay yo chanje. Se dosye sa nou te pote pou ou, se dosye Yves Jean Bart. Donk daprè komisyon detik FIFA anbyen li ta kalifye mesye a, l soti nòt li ke mesye a koupab, yo ta jwenn prèv ke mesye a li menm li koupab, li konn abitye vyole timoun yo, konn abitye e fòse timoun yo antre nan relasyon avè yo, e se timoun yo ye. Donk mezanmi ke lwa peyi a, lwa konstitisyon sa, e lwa komisyon detik sa anbyen li menm li pa ta aksepte bagay sa yo, anbyen mesye a li menm li gon amann avèk 1 milyon dola pou li bay, donk epi li pap janm patisipe nan anyen pou jiskaske li mouri. Se tout sa nou te pote pou ou, se sa n ap mande w, se abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo pou nou, like yo, kite kòmantè pou nou pale avè n nan kòmantè, ou menm ki gon bagay ou ta renmen ajoute, ajoute l nan kòmantè a. Nan yon pwochèn ribrik nou menm n a pale sou sa pou ou. Deja nou di w mèsi paske w chwazi te tande nou.